pa pre gen anyen la non mesye, m pa sou anyen la. Depi semèn pase m pa nan travay. Bon sa misye vin fè la, pouse. Li fout tou gen maladi vin sou mwen. Ak ki la vwazen? Vwazen monchè. Men sa m t ap pale w de li a vwazen. Avyon an. Avyon wi vwazen. Depi aprè m achte ti avyon sa vwazen, depi menm jou m achte l la li te plen de. Depi lè sa li pa estat. Depi aprè. Avyon sa yo, ban m moutre w kijan w itilize yo nan Sendomeng lan. Avyon sa yo, ou mete yo konsa. Kote ou mete yo konsa? Wi. Epi w al avè yo konsa, ou teke levye a. Sa e levye a vwazen, wè. Kote levye a? M poko wè l, m pa wè l, m pa wè l. Sa e levye a. Sa e bouton an retrè a. Sa bouton an retrè? Wi, lè w ap bay gaz, ou bay gaz konsa. Men kisa sa vle di retrè a, vwazen? A? An retou. Dja ou mèt, e wè la, ou kondwi machin nan konsa. Wi. Men sa k pase w la menm vwazen? M fè aksidan vwazen. Machin nan pa t gen levye, m fè aksidan, m mouri. Bon kote w vin pèdi vwazen? Konsa avyon sa. Mwen m pa t konnen si w pa t konn kondwi avyon, m ale.